Quatrième pilier, agis. Aji an konsyans, pran responsabilite ou, se sispann akize lòt moun pou sa k rive ou. Se pran gouvènay bato a nan men nou. Lè ou fin fè bilan, ou reyalize tout manti ou te konstwi pou ou te ka siviv. Jodi a, pran yon lòt opsyon pou ou ka viv. Enspire, ekspire, mete pwazòn sa yo deyò nan sistèm ou. Si ou vle retire tout mask ou te konpran ki se ou yo, sa mande aksyon konkrè. Balans Maat la mande pou ou mache nan verite ak tèt ou, pou ou sispann aji anba emosyon demezire ak move santiman, epi pou ou mete tout pwa aksyon ou nan balans lan pou ou chanje lavi ou. Se yon desizyon kote ou sispann viktim, ou vin tounen kreyatè pwòp desten ou, paske ou chaje resous andedan ou pou sa si ou deside aktive yo. Tout sa ou vle reyalize ki vital mande detèminasyon ak konstans. Li mande pou ou travèse parès sou tout fòm li parèt devan ou. Sa mande disiplin pou mete lòd nan dezòd ki te gaye nan lavi ou. Chak pa ou fè konte. Menm si ou gen enpresyon anyen pa bouje nan mond fizik la, se nan tèt ou sa ye. Andan ou, sistèm ou ap kontabilize nouvo done ou ap ba li yo. Chak jès ou repete, se yon lòd ou ap bay selil ou yo pou yo vibre sou nouvo frekans lan. Poko panse ak yon rezilta, jis aji an konsyans. Panse ou, pawòl ou ak aksyon ou dwe aliyen. Lè yo pa koyeran, chèche konprann sa k fè sa, menm si ou poko ka aji sou koz la rapidman. Obsèvasyon sa se kòmansman chanjman. Chak aksyon ou fè nan direksyon rekoneksyon ak tèt ou deklanche lwa inivèsèl rezonans lan. Lè aksyon ou yo pwòp, reyalite ou ap vin pwòp tou. Gen de jou, enèji yo ap favorab pou ou avanse rapid, pwofite yo. Gen lòt jou, dekourajman ap parèt pou l enpoze l. Pa goumen ak li, jis gade l nan je, epi souke kò ou pou ou travèse l. Pa kite dekourajman kase ritm lan, paske se nan pèseverans lan fwi yo kache. Kou ou kòmanse aji an konsyans, ou antre nan dinamik siperyè lavi a. Se ou menm k ap pwodui pwòp mirak ou. Aji an konsyans.